Hello guys, Bondye beni nou, gras Bondye kouvri nou. Mwen salye w nan non presye Sovè Jezikri ki genyen tout pouvwa. Mwen di Bondye mèsi pou gras e favè l. A chak fwa mwen wè m ap moute panèl la pou m vin pale ansanm avèk nou, mwen remèsye Dye. Mes amours, video sa mwen fè l pou nou kapab prezante rès pati, dezyèm pati gwoup Tèt ansanm adorasyon sou chanèl lan. Dakò mes amours? Rete tande tout pou tande kisa yap di. Paske yo chak ki fin prezante yo, yo gon mo de ankourajman yo ba ou. Sa ka rive se pat premye a se dezyèm nan ki baw mo paw la. Dakò mes amours? M renmen nou anpil cheri m yo. M gon lanmou anndanm pou nou anfen. Wè lanmou sa, m pa wè a kisa m te kapab konpare l. Se sèl Jezi, apre Jezi Kris m renmen nou mes amours. Mes amours chéri doudou m yo, an nou kontinye pataje chanèl lan. An nou kontinye pataje video lè wap gade l, ret gade l. Ret gade video a, konsa w ede nou avanse, konsa w sipòte nou. Ok, lè w fè yon grenn pataj, menm si ou voye l bay 10 moun, menm si tout 10 moun nan pa moute nan chanèl lan, l pa gade, men gen youn kanmenm ki gade. Konsa w ede nou avanse. Konsa moun nan gen dwa chwazi abòne, oubyen l pa chwazi abòne tou, men ou fè travay paw la kanmenm. Merci d'avance mes amours. Mwen renmen nou anpil nan Jezi Kris. Mezanmi Bondye beni nou Bondye beni nou Bondye beni nou gras Bondye kouvri nou gras Bondye kache nou mwen salye nou trè fò dan le non presye sovè Jezi Kri e mwen kontan pou mwen pase la pou mwen fè kèk e ti koze avèk nou ki vrèman enpòtan jan ke nou mandem ni an e mwen se Sè Mamoun Danois René. Mwen soti Okay, nan Sid, komin Wochabato. Aktyèlman, m ap viv Brezil. E mwen mache nan legliz kretyèn Agapè dirije pa pastè Faustin Elcy. Mwen marye, mwen gen 2 pitit, m ap viv an fanmi. Mwen kontan pami nou, mwen kontan travay la, mwen kontan sa n ap fè an, ki pwouve lanmou youn pou lòt, ki pwouve tèt ansanm nou genyen e nan levanjil la ki mande sa jan nou ke nou fè l la. Mwen beni non Senyè a pou sa, paske e li fè nou gras, nou kapab ansanm. Se pa yon, se pa yon, yon, kòman m ta di, Se pa paske nou bon, se pa paske nou merite sa, men se yon favè li fè nou, ki fè nou tout kapab ansanm. Mwen beni non Lesenyè pou sa. E mwen espere n ap kontinye fè travay la ansanm, youn kontinye renmen lòt, youn kontinye pwouve lanmou youn pou lòt, e konvenk lòt yo ki poko konnen Jezi Kris, ki poko fè lapè, ki poko konnen, ki poko fè konesans avèk Sovè sa. E nou la pou nou ansenye yo, nou la pou nou pwopaje e pawòl la, pou nou pwopaje e lanmou sa a ki te pèmèt e Jezikri li menm li te mouri sou lebwa di Kalvè pou nou. E aprann lòt yo konnen lanmou sa a, aprann yo konnen se pa manman, se pa gras a manman, se pa gras a papa ki te fè yo jwenn e libète sa a, men se gras a Sovè a. Bondye beni nou, nou rete nan lapè, nan lanmou, youn pou lòt, e ke Senyè a kontinye fè nou gras. Bondye beni nou. M te kontan avèk nou. Bondye beni nou fanmim yo gras Bondye kouvri nou kòman nou ye kòman tout bagay ye kòman aktivite mari pitit kòman nou ye e aswè an se yon reyèl plezi pou nou kapab salye ou fè konesans avèw bon nou te fè konesans deja men li pa te yon videyo Non pa nou, pou moun ki pa byen rekonèt nou, se Sè Rose Balthazar. Nou pèsevere nan Nevyèm Legliz Dedye Misyonè de Lansè Sante, dirije pa Pastè Alexis Jackson. E nou abite nan Repiblik Dominiken, nou marye, nou gen 2 pitit. Men n ap viv avèk youn, gen youn ki pa la. Bon, se te yon reyèl plezi pou nou, pou nou te kapab salye ou. Espesyalman Sè Catherine Fils-Aimé. N ap met tèt nou ansanm pou nou kapab fè travay la avan solèy la kouche. E m ap swete nou bon kouraj, pa dekouraje. E nou aksepte nenpòt sa ki ta yon erè pou nou youn korije lòt. Ke Bondye beni nou, ke Bondye kache nou, pwoteje nou, pitit nou, mari nou. Ke nou pase yon bon sware anba pwoteksyon Bondye. Je cours vers le but pour remporter le prix de la vocation céleste de Dieu en Jésus-Christ. Bonjou, bonswa, ou menm k ap koute nou nan moman sa menm. Bonjou, bonswa. Non mwen se sè Marie Zemil, ke m ap viv o Kanada, pli presizeman nan vil Drummondville, Kebèk. Mwen soti Okay, nan sid peyi Dayiti, e ke mwen pa lwen avèk vil oubyen sant Kavayon, e ke se la ke m sòti. Kòm mwen di nou, m ap viv a Drummondville, Kebèk. Mwen se yon manm nan Kò Kris lan, e ke m fè pati gwoup Tèt Ansanm ke w ap swiv sou Facebook, w ap jwenn adorasyon, louwanj, priyè, mesaj, ki dirije pa Sè Catherine Fils-Aimé k ap viv an Repiblik Dominikèn. Mwen s on manm batize depi an 2010 jiskaprezan Lesenyè ap fè nou gras. Nou ka kriye Ebenezè, Ebenezè jiskisi Letènèl ap sekouri nou malgre nou fèb pa bon ditou men l kite nou sèvi l tout kado nou ofri ba li li pa refize yo li s on Dye de gras yon Dye de mizèrikòd ou menm ki poko fè lapè avèk Kris avèk Dye sa m ap pale w la ou mèt apwoche de li menm li p ap fè w defo l p ap lage w nan wout li p ap gate w pou l vire do ba ou depi w aksepte l kenbe men w l ap mennen w o bon pò. Se sa l la pou l fè, mennen moun o bon pò. Kidonk, m konseye w, fè lapè avèk Kris, ou p ap regrèt. O dènye jou, kote k pral gen kriye, k pral gen rèl, pral gen manje dan, bat pou evite pou pa youn nan moun sa yo. Mwen mache legliz Asanble Kretyèn nan Sent Yasent ki dirije pa Pastè Stenio Fresly e ke mwen s on manm nan Kò Kris lan k ap travay pou Lesenyè avan solèy la kouche. Ou menm ki poko fè lapè avèk Kris, m envite w, m konseye w, eseye nonm sa, ou p ap regrèt. M konnen l ap frape pòt kè w, fè on ti silans pou w tande l byen. Ou mèt lèse l rantre. W ap wè si w p ap regrèt dèske w pa t janm lèse nonm sa rantre nan kè w. Ou mèt aksepte l. Ou mèt fè l vre wi. Ou p ap regrèt. Bondye beni w. Kenbe fèm, pa moli. Se te sèvant ou, Sè Marie Zemil. Mwen se yon jèn, kòman di, yon jèn fanm ki pa ankò marye. Bon, m mete jèn fanm, yon jèn fi ki pa ankò marye, ki poko gen pitit. Mwen genyen 30 an depi ke m ap viv sou ti bout tè sa. Kenbe fèm, pa moli. Bondye beni w. Kenbe fèm. Bondye beni nou les amours kòman nou ye kòman nou pase moman group kè d'adoration e mwen salye nou nan non presye sovè nou moute sou panèl la pou nou salye ou nou anbrase ou trè fò nan non senyè nou Jezi Kris e apadan sè Catherine te di pou nou chak moun prezante kiyès nou ye. Pou m fè sa, non pa m se Sè Pierre Christella Polynice, mwen mache nan Neuvième Legliz de Dieu Misyonè de l'Ancien Sentier, dirije pa Pastè Alexis Jackson. Mwen abite Repiblik Dominikèn, nou abite nan yon sektè ki rele Igwe. Nan legliz pa bò kote nou pèsevere, nou se yon dirijant, nou se manm dakèy e nou nan kè dadorasyon. Nou marye, nou gen 2 pitit fi. Nou di Bondye mèsi pou sa, se gras Senyè a fè nou ki pèmèt nou kapab konnen youn ak lòt. Nou di Bondye mèsi, se pou Bondye beni Sè Katrin ki te gen pwogram sa, ki te asèpte ak envite tout moun pou nou te kapab vin patisipe pou nou bay Senyè a glwa. Nou di Bondye mèsi pou sa. M kwè nou len ap konn kiyès lòt ye e pou pa konnen se ki nenpòt moun Sè Katrin mete nan gwoup la. Mwen m avè Sè Katrin nou pèsevere nan menm legliz. Ke gras Senyè a kouvri nou. Mwen salye nou, mwen anbrase nou trè fò nan non Senyè nou Jezi Kris.